bonsoir, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Jodi a ankò yon fwa nou gen avèk nou Mèt Océ Désulmé ki kontinye sou seri de videyo l ap pote pou bachelier, bachelière, sètadi moun ki pral patisipe nan egzamen ELES 4 ane sila. Jodi a, nou pral pale de Segond Gè Mondyal ensi ke lagè fwad. Nou konnen Segond Gè Mondyal te eklate nan lane 1939 pou rive 1945. Gè sa a, menm jan avèk Premyè Gè Mondyal, li te gen de koz pwofond e li gen koz okazyonèl. Koz pwofond ou fondamantal gè sa a, nou te gen la kriz de 1929. Listwa retyen sou non kriz de 1929, se te yon kriz de surproduction ki te eklate Ozetazini Damerik le jedi 24 oktòb 1929. Poukisa te gen kriz sa a? Se paske Etazini te antre dans l'ère de la production de masse. Ameriken yo te retire lajan yo labank pou yo te envesti lajan sa yo nan latè. Nan jou jedi 24 oktòb 1929 sa a, gen 13 milyon moun ki pran direksyon labank k al retire lajan yo. Ebyen, istoryen yo rele jedi sa a jedi nwa. E nan demen vandredi, gen 16 milyon moun ankò ki pran direksyon k al retire lajan yo labank, yo rele li vandredi nwa. E menm lendi ankò, se pral yon lendi nwa, e kriz sa a te fini pa atake tout peyi sistèm ki anndan sistèm kapitalis la, sof Lafrans ki te epanye, paske Lafrans te gen yon ekonomi miks, yon ekonomi alafwa planifye e yon ekonomi de mache. Ou menm ki pral konpoze nan ekonomi, ekonomi de mache se ekonomi kapitalis ki karakterize pa la pwopriyete prive des moyens de production e ekonomi planifye, ekonomi planifye se pral yon ekonomi ki pral akse sur la collectivité des moyens de production. Ebyen, pou pote solisyon avèk kriz la, Langletè ki se peyi pyonye de la revolisyon endistriyèl, peyi kote revolisyon endistriyèl te kòmanse, ebyen Langletè li menm li te rewose endistri li yo. E Ozetazini Damerik, Prezidan Franklin Delano Roosevelt ta pral pran ansanm de mezi, e mezi sa yo ta pral rele New Deal. Ebyen, kriz sa a te gen divès karakteristik. Se te yon kriz bousyè, paske li te poze pwoblèm bousyè a Nouyòk. Des problèmes boursiers à New York. E se te yon kriz kapitalis, paske li ta pral mete fen avèk kapitalis spontane, ebyen pou li te vini avèk le dirigisme, oubyen le capitalisme dirigé, li ta pral pèmèt avèk Leta pou l entèveni dans les affaires économiques. E kriz sa a, se te yon kriz de chomaj, paske bank yo pa t ka kenbe ankò, bank yo te oblije fè fayit, tout moun ki t ap travay labank yo te voye bank yo te voye yo ale. Ebyen, Prezidan Franklin Delano Roosevelt, li te pran ansanm de mezi ke yo te rele New Deal, paske vin gen anpil manje, e pa gen ase dajan pou y achte manje sa yo. Admeton gen moun ki t ap travay labank, yo revoke l. Kote moun sa a pral jwenn mwayen pou te, kote moun sa a pral jwenn le pouvoir d'achat? Ebyen, Ozetazini, tout pon, tout konstriksyon ki te gen esperans 30 an, 40 an, ki te rive sou 15 an, 20 an, ebyen prezidan an te òdone pou yo kraze konstriksyon sa yo, pou yo te kapab vini avèk nouvèl konstriksyon, pou moun yo te kapab jwenn mwayen, pou yo te kapab jwenn pouvwa dacha, pou yo te kapab achte manje. Ebyen, kriz sa a pa t rete sèlman Ozetazini, men kriz sa a te vin konnen yon tournure mondyal. Ebyen, sa pral anjandre sa yo ta pral rele an kèlke sòt la montée des puissances totalitaires en Europe, comme le nazisme en Allemagne avec Adolf Hitler. Hitler pral vini avèk yon doktrin ki se espas vital. Ebyen, Hitler, atravè la doctrine du nazisme, Hitler pral vle ekstèmine tous les Juifs d'Europe. Nou pral gen menm ideyoloji sa k pral monte an Itali avèk Benito Mussolini. O Japon, se ta pral otoritarizm avèk Hirohito, men an Itali, se te le fascisme avèk Benito Mussolini. E nou pral gen, aprè montée des puissances totalitaires en Europe, nou pral gen lòt koz fondamantal ki se l'abandon de la SDN par l'Allemagne et le Japon en 1934. Ebyen, Lalmay e Lejapon an 1934 pral abandone la SDN, e Hitler pral deklare si la race allemande c'est la race la plus pure au monde, à quoi bon que l'Allemagne possède si peu de terres? Ebyen, Hitler te oblije mete l à la recherche des autres terres, kenbe yon seri de peyi ann Ewòp pou l pran tè nan men yo. Ebyen, an 1935, pral gen 60 peyi ki pral siyen yon pak yo rele pak Briand-Kellogg pou yo kapab mete lapè dans le monde. E pral gen yon fwon ki pral konstwi pou kontrekare les ambitions de l'Allemagne, e fwon sa a pa t lòt ke fwon de Strisa. Katriyèm koz fondamantal, c'est la division de l'Europe en deux blocs rivaux. Au cours de la Première Guerre mondiale, l'Europe était divisée en deux blocs rivaux, c'était la Triple Alliance et la Triple Entente. Mais au cours de la Seconde Guerre mondiale, c'était les pays de l'Axe et les Alliés. Peyi de l'Axe yo ki te gen Almay, Itali, Japon, e alye ki te gen Lafrans, Larisi, Langletè, Lèzetazini, e menm Ayiti te fè pati dè alye. Ki koz ki pral fè gè la eklate? Koz okazyonèl. La cause occasionnelle de cette guerre, oubyen de la Seconde Guerre mondiale, c'est donc l'invasion de la Pologne par l'armée allemande le 1er septembre 1939. Premye septanm 1939, Lalmay pral anvayi Lapolòy. Le 3 septanm, Langletè e Lafrans pral deklare lagè a Lalmay pou kapab ede Lapolòy. E Lalmay te gentan okipe le Luxembourg, le Danemark, le Pays-Bas, la Norvège, la Grèce, la France. La majorite dè tèritwa ewopeyen te tonbe anba men Lalmay. Se lè sa Hitler di, maintenant nous ne perdrons plus la guerre. Ebyen, le 22 jen 1941, malgre Lafrans, malgre Lalmay e Larisi te siyen yon pak yo te rele pak jèmano-sovyetik, men sa pa t anpeche ke lame alman te anvayi Larisi a Moskou nan dat ki se 22 jen 1941. Ebyen, te gen yon nèj ki t ap tonbe nan moman an. Ebyen, piske nèj la t ap tonbe nan moman an, kisa nèj la te fè? Alman yo ki pa konnen nèj la e Ris yo ki konnen nèj la, yo soti anba nèj la, yo masakre Alman yo. Lalmay pral repliye, l pral voye yon avyon san pilòt an direksyon de Larisi, al tiye 20 000 Ris e Larisi pral repliye. Sètalò ke Etazini pral prepare pou l antre nan gè la an 1942. Men pou Etazini antre nan gè la, Etazini te oblije ale dan le Pasifik, nan zòn yo rele Awayi, kote Etazini te al fè baz naval li. Le Japon, ki te konnen yon gran monte diran la peryòd de lantre de gè, le Japon pral di, sèl peyi ki kapab entèdi l oubyen anpeche l akeri yon richès pwovèbyal li rele Lèzetazini, Japon pral kraze Pearl Harbor, la baz naval amerikèn, le 7 desanm 1941. Le 8 desanm, Kongrè Etazini pral deklare lagè a Lalmay. Le 11 desanm, Lalmay e Litali pral deklare lagè Ozetazini. E le 12 desanm, Ayiti pral deklare lagè a Lalmay e a Litali. Le 23 desanm, Ayiti pral deklare lagè a la Boulgari. Le 25 desanm, Ayiti pral deklare lagè a la Woumani. Ebyen, Lesko pral finanse Lèzetazini de 1 a 3 milyon de dola. Li pral fè Etazini kado 300 000 ekta tè pou l plante kawoutchou anndan peyi a. Lesko pral an kèlke sòt mete sekestre tout byen alman yo pa yon dekrè li pral pran le 17 desanm 1941. E yo pral kòmanse, yo pral likide byen alman sa yo pa lasuit. Ebyen, Ayiti te patisipe nan Segonn Gè Mondyal, kòm yo souvan poze kesyon sa nan egzamen, Lesco et la Seconde Guerre mondiale, kòman Ayiti te antre anndan Segonn Gè Mondyal. Men gè la te fè yon kanpe pandan 8 mwa, ebyen tout moun panse pa t ap gen gè ankò, yo ta pral pale de drôle de guerre. An fevriye 1945, Ameriken yo e Sovyet yo ta pral rankontre sou il Èb, kote yo pral libere Paris, e tout peyi ki te okipe pa Lalmay yo te fini pa libere. Le 30 avril 1945, Hitler pral swiside a Bèlen. 7 au 8 me 1945, lame alman pral kapitile, ebyen, Etazini pral reyaji vyolamman le 6 out 1945, kote li pral lage yon bonm sou yon vil japonèz yo rele Hiroshima. Bonm sa a pral fè anviwon 760 000 mò. 3 jou pli ta, li pral lage yon lòt bonm sou yon vil japonèz yo rele Nagasaki. Bonm sa a te fè 60 000 mò, 20 000 blese, anviwon 80 000 viktim. Le 15 out 1945, le jeneral Hirohito pral òdone avèk sijè l yo pou yo depoze lèzarm, c'est la capitulation du Japon. E le 2 septanm 1945, gè la ta pral fini. Ki konsekans gè la ta pral genyen? O pwen de vi ekonomik, ebyen, gè sa a te gen anpil konstriksyon ki te detwi, te gen anpil jaden ki te fini pa disparèt, e Lewòp te kraze, te ratibraze. O pwen de vi sosyal, gè la te fè anviwon 40 a 50 milyon de mò e 80 milyon de blese. O pwen de vi politik, nou ta pral asiste la montée de deux grandes puissances mondiales ki se Lèzetazini e Langletè. Mentnan, kesyon d'examen, en quoi la Première Guerre mondiale, la Seconde Guerre mondiale a-t-elle dépassé la Première? La Seconde Guerre mondiale a dépassé la Première Guerre mondiale, c'est en termes de perte en vie humaine. Parce que la Seconde Guerre mondiale a fait cinq fois plus de morts que la Première Guerre mondiale. Mais sur le plan opérationnel, la Première Guerre mondiale était plus totale que la Seconde Guerre mondiale, parce que tous les pays d'Europe participent dans la Première Guerre mondiale. Tandis que gen 3 peyi an Ewòp ki pa t patisipe nan Segonn Gè mondyal, Espay, Pòtigal e Ir dan le tan, jodi a yo rele peyi sa a Irland di Nò. Se tout sa nou te gen pou nou di w konsènan Premyè Gè mondyal e Segonn Gè mondyal, eskize m, e n ap retounen touswit pou nou vini avèk yon lòt videyo kote nou pral pale de lagè fwad.